La défaite du droit est provisoire. Mesdames, Messieurs, bonjour, bonsoir et content encore de vous retrouver sur Mediapam TV Update. Donk, nan videyo jodi a, nou pral dirèk, nou pral dirèk, e nou pral pale de istwa yon tiyè Ozetazini ki te enplike nan yon seri de krim de 1975 a 1986 nan vil Kalifòni, ebyen, 30 an aprè, yo t ap vin arete misye. Donk, kijan yo t ap fè jwenn misye, se paske tou senpleman, ou konnen teknoloji, vin gen plis teknoloji alè aktyèl, avèk kèk prelèvman ki te konn fèt sou sèn de krim yo. Donk, an 2018, yo t ap vin jwenn yon kouzen misye, ebyen yo t ap swiv pis kouzen pou jistan yo met men sou misye. Ebyen, mesye sa rele Joseph DeAngelo. Donk, mesye sa rekoni koupab de 13 meurtres et yon senkantèn de vyòl ke mesye sa fè. Gen moun lè l antre lakay yo, l fin tiye yo, aprè sa l chit antre nan frijidè li menm manje. Gen moun tou li tante anlve devan paran yo, lè paran yo vin defann ou, li tire sou paran yo, gen anpil, misye fè anpil krim. Donk an 2018 la, yo t ap vin pran misye e misye t ap vin plede koupab nan lakou Etazini Damerik. E jijman an fèt nan mwa avril 2020 an la. E siman mesye sa gentan konnen l ap pase tou 13 vi l nan prizon. Men m vin avèk istwa sa e paske m gen yon parantèz m vle fè ant istwa misye a, byen ke m pral kite n nan yon bout dokimantè Brut te reyalize sou dosye sa. M pral kite n avèk istwa misye a. Aprè m ap tounen pou m vin di n men sa m panse de istwa misye avèk yon konparezon m pral fè de aksyon misye te konn fè e yo arete l 30 an aprè avèk sa k ap pase ann Ayiti, kisa m atann li mèt aprè 20 an, 30 an, 40 an, si toutfwa yon jou peyi a vin bon tout bon. Donk m ap kite w avèk repòtaj oubyen ti dokimantè Brut te reyalize a, aprè sa n ap tounen. Murder in the first degree, how do you plead? Guilty. Kidnapping with intent to commit rape, do you admit or deny? I admit. Murder in the first degree, to that charge, sir, how do you plead? Guilty. Enter the house and tie up the husband, and then basically remove the female from the bedroom and commit his sexual assault, oftentimes eating within the house there. So he was there for many hours at times. He would also remove items from within the homes. The answer's out there. We need a name, because when we match that name to that profile, that journey for justice will come to an end. And so I plead to everybody here in Sacramento, whether you thought you knew a name, you heard something, whatever it is. The sample was, sample from the, you know, the East Area Rapist, Golden State Killer was used in genealogy sites, and from there, a family lineage was developed, and from that, a lot of work was done by detectives and, as I say, building the trees to find the relationship that he may, or, you know, ultimately we led us to Mr. DeAngelo. And from that point, once we kind of were led to him through this, then the samples were collected surreptitiously from it, which then matched, we now know, the East Area Rapist, Golden State Killer. Donk, tankou jan w sot gade dokimantè la oubyen ti bout repòtaj sa ki pa dire anpil tan, kisa m atann? Ou ka remake yon nèg ki t ap fè krim de 75 a 86 Ozetazini e 30 an, plis ke 30 an aprè, avèk la nouvèl teknoloji ki vin genyen, gen plis mwayen pou yo mennen ankèt, yo vin met men sou li. Donk mwen m di w sa m atann. M atann gen nèg menm si yo sou baton, y ap vin reponn lajistis pou mal yo fè Ayiti. Y ap vin reponn lajistis pou vòl yo fè anndan peyi Ayiti lè yo te dirijan. Y ap vin devan lajistis. Pitit yo ap vin devan lajistis pou 25 stad yo te di, pitit yo te di yo fè. Avan tou pitit yo milyonè nan yon pwojè. Y ap vin devan lajistis pou gwo pòs yo te okipe nan leta a apre 1 an oubyen 2 zan, 3 zan, ti tan yo fè a, yo vin miltimilyonè. Ke se kòb ki te pèdi nan apre tranblemanntè, ke se kòb ki pèdi nan CIRH, ke se kòb ki pèdi nan 1 dola 50, ke se kòb ki pèdi nan pwojè ki te dwe reyalize ki pa reyalize, ke se kòb ki pèdi nan Petro Caribe, nou atann yon jou, ou mèt sou baton, menm jan wè mesye sa a, li sou ba, li sou chèz woulant, li vin reponn kesyon lajistis. M atann ke gen nèg, menm si yo sou baton, oubyen sou chèz woulant, menm si yo sou kabann lopital, y ap gon minòt nan ponyèt yo. Li mèt apre 30 an, li mèt apre 40 an, li mèt apre 50 an. Paske, tankou m te di nan kòmansman videyo a, la défaite du droit est provisoire. Jodi a ou ka pale fò nan radyo. Tandiske ofon ou konnen ou te fè, ou fè peyi anpil mal. Paske jodi a ou gen pouvwa. Men, m atann ke Ayiti p ap fè tout tan l nan benyen chen. E m atann yon lè ap gen yon jistis ki fò. Gen yon lè ap gen jij, menm si ou te gen dè milyon ou p ap ka achte l. E konsa lajistis ap fèt pou tout mal prezidan, minis, senatè, depite, majistra fè peyi sa. Ou ka remake, pou misye, misye fin jwi lavi l. Ilè vrè ke l pa gen enèji ankò. Men to ou ta, yo montre w ke avèk ankèt ki t ap mennen pandan plis ke 30 ane, yo met men sou li. E yo met men sou li, aktyèlman la, byen ke l granmoun, li nan prizon. E m si e sèten l ap fè tout rès vi l nan prizon. Sa vle di gen nèg anba ke yo te, gen nèg anba ki te prezidan, pitit yo te gen djòb nan men yo, m sèten, li mèt apre 50 an, nèg sa yo mèt sou chèz woulant y ap vin reponn kesyon lajistis. Paske gen yon nèg anlè a k ap gade tout bagay. Si misye konnen l te fin jwi tout bagay oke, l t ap sèlman tann lanmò l lakay li, ebyen gade kilè, gade jis kilè lajistis vin met men sou li. Donk, ou mèt kontinye ouvè kò w nan radyo, kontinye mache joure moun, kite pitit ou fè awogan. Yon popilasyon ap lage nan benyen chen, tandiske ou menm w ap byen pase. Kontinye byen pase. Antouraj ou, madanm ou, pitit ou, zanmi w, tout milyonè pandan w nan pouvwa. Ke l te kòb koperativ, ke l te kòb Petro Caribe, ke l te kòb Kowona, ke l te kòb CIRH, ke l te dola 50, m atann yon lè, gen dè zotorite ayisyèn k ap parèt devan lajistis pou vin reponn kesyon, menm jan w wè misye te panse l te alèz apre tout krim li fin fè, e plis ke 30 an aprè, yo met men sou li. Donk, e konparezon sa m te bezwen fè, istwa misye a li rive sou mwen, m pataje l paske m te bezwen fè konparezon sa. M atann yon lè Ayiti ap gen yon jistis ki fò. M atann yon lè, kenpòt milyon w te gen ou p ap ka achte yon jij. M atann yon lè ap gen moun onèt nan peyi a. M atann yon lè yon prezidan p ap rete pou l di se mwen ki gen plis pouvwa nan peyi a. M atann yon lè lajistis ap endepandan de pouvwa egzekitif e l ap endepandan de pouvwa lejislatif e chak moun ap regle sa yo gen pou yo regle san pèsonn pa fè enjerans nan lòt pouvwa. Afè bagay pou prezidan rete l di w e mwen ki gen plis pouvwa nan peyi a paske mwen k prezidan se bullshit. Paske kòm prezidan ou gen pouvwa pou fè pati pa w men pouvwa nan men lajistis pouvwa chita. Amwen ke w t ap viv nan yon rejim diktati. Donk se konsa, tankou m di nou, medam mesye, m espere, m espere, e sèl avantaj mwen genyen, m pa ka pale m fè moun plezi. E Apati lè m fin gad videyo sa, istwa a si tèlman rive sou mwen, m di yo li mèt yon lè, li mèt apre ki nenpòt ki tan k fin pase n ap jwenn lajan Petro Caribe a, gaspiyay la. Pe enpòt nonb dane k pase, gen bagay n ap rejwenn. M gen sètitid. Donk, se tout sa m te vin pataje avè w nan videyo a. Donk, ou ka fè pwòp refleksyon pa w de istwa a. Mwen men sa m te gen pou m pote pataje avèk ou de istwa sa a. Donk, se te yon plezi. Babay tout moun, n ap wè ankò nan lòt videyo.